Polis fwontalyè dominiken yo arete 17 ayisyen ki t ap travèse nan yon vwati pou rantre nan Repiblik Dominikèn nan. Ann al swiv kòman sa te pase. Bonjou e bonswa zanmi entènèt mwen yo. Jou ki te 11 jwen 2020 an, alò yon bagay ki trè resan ki sot pase la, te gen 17 ayisyen ki t ap travèse nan yon vwati pou rantre nan Repiblik Dominikèn nan. Men move chans pou yo, polis dominiken yo te rive detekte vwati an, yo arete 17 ayisyen sa. Men pa kont, chofè a se te yon dominiken. Kèlke semèn aprè konfinman, anpil ayisyen te deside kite Repiblik Dominikèn pou yo te rantre ann Ayiti, yo te deside retounen lakay yo. Men pa kont, nou konnen, depi lontan, Ayiti se yon peyi ki pa ofri pyès moun anyen ditou. Lè ke Ayisyen sa yo ki kite Repiblik Dominikèn yo retounen ann Ayiti, petèt lè bagay la kòmanse pa bon nan men yo, se nòmal pou yo chèche retounen kote yo te sòti an. Konsa tou, genyen nan moun k ap travèse yo se moun ki pa konn Repiblik Dominikèn menm yon fwa. Sa k fè m mal nan aksyon an, se paske gen 2 timoun pami moun ki t ap travèse yo, gen youn nan timoun yo ki gen 1 an epi lòt lan aje de 6 mwa. Kòman w santi w si tout fwa se ta yon fanmi w oubyen yon bon zanmi w ki ta nan vwayaj sa? Robinson Cabrera Perez se yon jèn gason, yon jèn dominiken ki genyen 37 an. Men plizyè lane de sela, li konn toujou ap fè jan de trafik sa yo, travèse ayisyen ilegal de Ayiti a Repiblik Dominikèn. Men fwa dènyè, bagay yo pa t osi fasil paske te gen anpil kontwòl ki te deja ap mete sou misye. Ebyen, polis dominiken yo te vin rive arete misye, epi yo vin rive remèt imigran sa yo avèk imigrasyon. Men sa te fèt nan yon zòn ki rele Valverde. Se yon vil nan nòdès peyi Repiblik Dominikèn nan. Sa vrèman tris pou nou wè antanke Ayisyen. Bon, nou p ap di sèlman an Repiblik Dominikèn, men partout dans le monde, Ayisyen toujou ap soufri, toujou sibi jan de chòk sa yo. Sa k ap travèse pou al Lèzetazini a pye. Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, moun yo toujou fè l dèfwa a pye. Gen moun tou ki peye machin pou travèse, men se toujou yon trajedi. Se pa tout moun ki genyen 8000 pesos lan pou l peye pou l vini ilegal. Konsa tou, se pa tout moun ki gen kè pou l fè l a pye. Men lè yo jwenn yon okazyon konsa, yo eseye pwofite l. Robinson te touche nan men moun sa yo, gen ki li pran 5000, gen li touche 6000. Men se nan avantaj pou yo te chèche yon lavi miyò. Gen yon jèn demwazèl pami foul lan ki te deklare li sèmante mil fwa pase pou li retounen nan peyi l, yo mèt fè sa yo vle avè l nan Repiblik Dominikèn. Uno, dos, tres, ven. Cinco. Cuatro, cinco. Por ahí salen todos por ahí. Ellos salen todos por ahí. Síganlo por ahí, que salgan todos por ahí. Salgan por ahí, ven. Salgan por ahí. Síganlo contando. Salgan por ahí. Esta no vaya, la siguiente. Y todavía hay más. Síganlo contando, sí. Ponte para acá, para que. Sí, déjalo ahí, déjalo ahí. No, no importa. Vamos, vamos, ven. Vamos ahora, vamos a seguir contando. Seis. Seis, ahí, ahí. Ve para allá de una vez. De una vez corriendo para allá. Siete. Siete. Ocho. Nueve. Nueve. 10. 10. 11, 12, 13, 14, Ey, diatre, señores, miren qué contrabando más grande. 15 gente. 15 nacionales haitianos, miren. Esto sí acabó este mundo, miren. No, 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 no. Abajo, abajo. Abajo. Diablo, yo no creo que tengan el baúl también. ¿Por qué tú haces eso? Claro, hay más que taparte ahí. Espérate, que yo caigo en eso. Ahora ahí. Se van a ahogar los malditos morenos que tienen el baúl. No, tú no, tú no sabes que te están engañado ahí. Ahí usted lo duda. Espérate, ¿dónde está lo demás? Ahí hay más, dice que no hay. Ahí hay, ahí hay más, porque ahí. Ahí sí hay más ahí. Oye, comando, nosotros tenemos uno con 22 allá en el Cotocorán. Agarramos uno con Cotocorán más chiquito que ese con 22. No, no, no. Yo tengo una ¡Ey, diatre! Mira aquí, mira aquí, mira aquí, mira más, mira más. Mira más. 17. Más. 16. 17. A todos ustedes, por favor. Vamos, vamos. 17. Salgan todos, salgan todos. Faltan más todavía. Cuidado si hay 17. Vete a tu vehículo. Ustedes son la guardia. Se konsa sa te ye. E sa t ap pran anpil tan si pou nou ta mete tout videyo a sou YouTube, jis pou te kapab wè li, men nou eseye mete sèlman sa. Ou menm ki pale espanyòl, w ap sèlman ale sou Google, w ap make 17 haitianos en un carro. W ap ka jwenn enfòmasyon sa. Sèlman w ap pase dwèt ou de a goch, de a dwat vè la goch, dis-je. Epi w ap wè yon ti kote nan tèt la ki make Noticias. W ap klike sou li, w ap jwenn tout enfòmasyon yo. Mèsi paske ou te vizite nou, ou menm ki vizite chanèl la pou la premye fwa. Pa bliye, avan w ale, bay videyo a yon like, epi abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Epi pataje videyo a, petèt li te ka rive nan zòrèy otorite ayisyen yo. Menm ke se pa anyen serye y ap fè, men kanmenm, nou ta fè l rive pi lwen ke posib. Mèsi. M ale, n ap kwaze ankò.